Pou sa w rele m la? Hein? Cheri, ou pa ka rele m la kounya pou sa. Cheri, poukisa m konn madanm mwen rele m la? Pou l mande m kot bote m konn bwè dlo a. Cheri, ou konnen byen pwòp cheri. Anvan m te vini la fò m te benyen. Donk bote a nan douch la. Non, men cheri, oh, non, pa ka fache pou sa. Ki bò, ok, lè w konn ap benyen ak kisa w konn benyen? Non, non cheri. Ok, wi, ok, kounye a ou eseye konprann mwen. Wi, ou eseye konprann. Non cheri, ou pa ka poze m kesyon sa ankò. Cheri, non ou pa ka poze m. Sa w konnen k rive? Depi lè n marye nou fè yon sèl. Nou gen yon sèl goblè, yon sèl kiyè, yon sèl asyèt. Tout bagay nou nèt se yon sèl. Wi cheri. Non cheri, ou pa, non. M gen enpresyon. M gen enpresyon ke telefòn sa w rele m nan, m pa konn kote w jwenn li paske sèl sa m gen an men l nan men m. Wi. Non men m pa konprann cheri. Kounye a w pa ka rele m nan telefòn, poukisa w rele m la m pa konnen, w ap mande m kote kiyè a. Ebyen si m di w kote a kote l te ye, kiyè a w gentan imajine kote l te ye la si m t ap debloke twalèt la. Non.